M bezwen al mande mami prete yon ti kòb, men m pa ka pa atak de anndan m, donk m ap fè yon bagay mwen konnen l renmen pou m pote pou li. M ap kòmanse avèk pòmdetè, kale yo, lave yo, epi tranche yo. Next, n ap bezwen yon sòt de vyann moule oubyen rache. Nenpòt vyann ou renmen. Si ou pa manje vyann, ou ka jis fè l vejetaryen. Pou sòs lan, n ap bezwen yon seleksyon fwomaj. Cheddar, gruyère, gouda, italyen, nenpòt sa ou jwenn ki disponib. Nou ka itilize parmesan oubyen tête de mort. Oubyen toulède, pa gen moun k ap bat nou, nou granmoun. Sou yon fe medyòm, n ap fonn yon ti bè, epi n ap ajoute zonyon. Si ou gen zonyon blan, li pi bon toujou. Men mwen menm se vyolè m gen, e m pa anvi sòti deyò. N ap ajoute yon ti farin, pa twòp. N ap mete lèt evapore, epi make sure ke dife an pa twò cho pou l pa brile. Ou ka itilize table cream sa, oubyen ou ka itilize heavy cream. Men mwen menm m renmen itilize sa paske li gen yon gou ki tèlman rich. Sou fe dou, epi n ap kontinye vire l pou l pa kole pa anba, pou l pa brile. M ap ajoute sèlman yon ti pwav nwa avèk yon ti sèl, men ou ka ajoute lòt epis ke w renmen. Kounye a, mwen pral ajoute tout fwomaj mwen yo ke mwen te rape. Si ou ka jwenn fwomaj gouda, mwen konseye w itilize l paske li ba l yon teksti avèk yon gou ki vrèman, oh la la. Nan pwen sa ou mèt etenn dife an paske nou pa vle pou sòs nou an twò epè. Kounye a nou pral mete l nan plato. Ou ka kòmanse pa kwakseswa. Mwen menm m ap kòmanse avèk sòs lan, yon kouch pòmdetè, yon kouch fwomaj, yon kouch vyann moule, epi sòs lan ankò. Repete etap sa yo 2 ou 3 fwa. Pou dènye etap lan, n ap mete papye aliminyòm sou li, mete li anba fou pou 45 minit. Aprè sa, n ap retire l pou nou ka ajoute dènye kouch fwomaj lan. Sa ap pèmèt pòmdetè w lan byen kuit san ke fwomaj ou an pa brile. Et voilà le résultat! Pòmdetè mwen an byen kuit, fwomaj mwen byen fonn, e anyen pa brile. Pa prensip, ou ta sipoze kite l repoze pou yon 20, 25 minit avan w tranche l, men m pa gen tout pasyans sa. Antouka, m ta swete manmi renmen l, paske m pral mande l yon bon ti kòb wi. Sa n panse? M ap jwenn kòb la ou pa?